genyen an, se jenerasyon se lavi a tou. Paske mwen menm, m ap di w sa, si se pou dyalòg lakay mwen, okontrè, mwen menm, maten swè mwen rete a se yon dyalòg ki kenbe m. Paske toutotan m nan, tout tan m nan tribinal. Ou tande, Daddy, I want to talk to you. Epi, kèlkeswa sa m ta fè, pafwa gen bagay se ou k kreye l, se ou k bati l. E m di w sa, si w paran, kòman, lè w kòmanse fè dyalòg, ou wè, nan nivo sa m ye avèk jèn demwazèl mwen, ke mesye m yo, lè Jetou chita avè m, pou l ap ban m mezi, gade, m ri paske sa m pa konnen. M vle fè l pale. Ti medam mwen yo, n ap dyaloge, e m di w, si yon timoun ap di w yon bagay, depi premye sa l ap di a, wa! Sa w di la? Ebyen, m ap di w sa, ou p ap tande anyen, tande ti cheri. Men, non, men sa m tèl bagay. Non, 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 non. Kite l pa pale. Kite l pale. Okontrè, gade, met pye w sou, relax, tande l. Kounye a, se lè w fin tande l, anndan sa l t ap di w, t ap di w yo, t ap di w yo, ou menm, ou gen jan pou w abòde l, sa ke ou wè, l di, a, konprann, si m te ou, wè, etan kretyèn, konprann, gon bagay ou te di m avan, konprann, m pa ta fè l konsa non, konprann, pa nan bagay, on bagay, oh non, pa, non, pi lè w kretyen, pi bon non, wè, lè, non, non, pa aji konsa, se yon fason pou w ka tou bay. Si w bezwen tande gwo dyalòg, gade, mouri kò, ti dyalòg, ti dyalòg, se ti dyalòg la pa mennen gwo dya. Mwen yo pale, pastè yo pale. Timoun nan si l lekòl, li gon bagay l ap swiv de lekòl la, li p ap eksplike w. Menm lè w ta chita w mande l, ou pale l, gen bon, mwen pale pale m gen lakay mwen, men gen de tanperaman, gen youn ki ka gon tanperaman, si l gon bagay lekòl la ki pase li, li p ap vin eksplike w. Menm lè w ta chita pou ta bagay pwoblèm, pou ta fè pwoblèm nan, ou pa kapab. Yeah, pou nou fini se la menm. M ap di w sa, tande byen. Men li toujou enpòtan lè w paran. Lè timoun nan sot lekòl, oubyen tou lè w konnen lekòl la lage, ou ba yon ti kòl. Se lè pwoblèm nan fin pase kounye a l ap esplike w men sa l te pase, men sa k te pase. Non, amen, tande byen. Poukisa? Se paske ou pa t dakò kapte yo avan. Amen, se sa menm. Ou ka kapte yo, ou ka kapte yo, se pitit ou yo ye. Gen jou ou ka kapte yo ankò. Amen. Gen jou ou ka kapte yo ankò. Paske, ebyen, nan tou lè de timoun nan sot lekòl, ou toujou kesyon, hey, kòman, oh, tankou bab la, ah, bon, gen timoun, oh, bon timoun ki t ap travay pou bagay avèk mwen, epi ou ri sa. Bon, tankou, poukisa? Ou gon bagay ou bezwen kontinye, kontinite. Ou konprann? Yo di w, ah, ou ki klas ou te pran jodi a? Oh, m te pran fizik. Men sa vle di menm nan fizik la? Ou konprann? Gen bagay, oh, what about math? Ki lè di w ke ou bezwen dyalòg la, ou bezwen yo pale. Paske tank yo pale, si yo pale ti bagay avè w, lefètke gon moun yo genyen ki, okontrè, ou wè, m ap di w sa, Babe, tout moun ta gon moun, yo ta toujou gen yon moun nan lavi. Pou yo pale, pou yo, lè yon bagay ap stress yo, pou yo lage l. Men, si w pa kreye anviwònman an, ou p ap jwenn li. Okontrè m di w sa, se pou n fè tout mwayen pou sa. Paske, tank n ap fè sa, fè l piti, fè l an blag, gen de lè fè l an plezantri, gen de lè se ou k takine l menm pou w chèche konvèsasyon. Men, depi w chèche konvèsasyon an, ebyen, m ap di w sa, se lè sa w ap wè kòman sa a bagay. Bondye beni nou. Vin aswè a, se pa lè a rive. Bondye beni nou, nou di tout moun mèsi e nou apresye tout kesyon ke nou jwenn. Nou ap kontinye pran nòt pou ke nou kapab kontinye fè koreksyon pandan ke nou vle kontinye e òganize jan de deba sa nan legliz, paske nou pa vle yon legliz ki just vini, yo preche w kit ou konprann kit ou pa konprann, ou vire do w ale, men nou vle w patisipe nan deba yo pou ke w kapab konprann sa ke ou pa konprann. Donk nou ap ba w randevou pli ta. Genyen pastè Alexandre Dieubon ki pral entèveni pou nou sou sijè sa ki se des familles équilibrées pour une église stable. Si fanmi yo pa fikse pwoblèm ki nan chak grenn fanmi, legliz lan ap toujou mache klopi klopan. Nou ap fè apèl a prezidan gwoup dòm nan, frè dyak, gitaris maestro Smith Dieujuste pou kap vini pou tèmine pou nou. Ke Bondye kapab beniw, depi ou pa pral travay silvouplè vini ankò pli ta vini kontinye patisipe nan deba yo, kontinye e vin aprann kòman nou dwe viv paske tankou m te di yèswa pa gen yon lekòl kote w ale w al aprann kòman pou vin yon bon papa, pa gen yon lekòl yo fòme bon manman, pa gen yon lekòl yo fòme bon pitit, men se de tanzantan nou ap aprann de eksperyans nou, de eksperyans lòt moun ki o milye de nou, ki ap pataje ansanm avèk nou, e n ap kontinye aprann, n ap kontinye grandi.